Bonjou, bonjou! M ap remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la, tout moun ki like, tout moun ki pataje fòmasyon yo, tout moun ki pa kenbe yo pou kont yo, paske se trè enpòtan. E moun ki pa ko abòne tou, e m ap mande nou pou nou abòne ak chanèl la, sa p ap koute nou yon goud. E se yon fason tou pou nou toujou update avèk chak nouvèl fòmasyon k ap vini yo. Jodi an, mwen pral pale nou de Windows. Anpil moun ki gen òdinatè Windows nan men yo, e aprè kèk tan, yo kòmanse ap sèvi avèk li, li vin lan, li vin lou, l ap pran 2 zèdtan pou l ouvri, 3 zèdtan, yo konn oblije rele yon teknisyen pou fòmate l. Sa pa bezwen rive jiske la. Nòmalman, mwen gen solisyon pou nou. Mwen pral esplike nou 4 fason nou kapab regle òdinatè la pou li fonksyone rapid rapid. An nou swiv pwosesis yo ansanm avèk mwen, pa bliye kite yon ti like, kite yon kòmantè, e di sa nou panse, e pataje, sitou pataje l, pataje l. Moun ki poko abòne yo, m ap tann nou. Mèsi. Yon lòt fwa ankò, m ap di nou bonjou. E yon lòt fwa ankò, m ap remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la, tout moun ki pataje fòmasyon yo, ki pa kenbe yo pou kont yo. E tout moun tou ki like, ki kòmante videyo an. Mwen te planifye jodi an pou mwen prezante nou 4 setting, 4 paramèt nou kapab regle nan òdinatè Windows nou, ki pou fè li vrèman, vrèman rapid, menm sipè rapid. An nou ale ansanm avèk mwen. Pou nou kòmanse, nimewo 1. Pou nou kòmanse, n ap klike nan meni Start Windows lan, n ap klike nan Setting. Pandan nou klike nan Setting, nou prale nan Pèsonalizasyon. Ok. Mwen agrandi l pou nou ka wè byen sa m ap fè a. Nou prale nan Color. N ap rantre nan koulè. N ap desann anba nèt. N ap swiv byen kote ki ekri Make Start Taskbar and Action Center Transparent. La, se yon meni ki fè meni ki fè start la, taskbar a, e avèk sant, ki fè tout meni anlè a la transparan. Sa yo rele taskbar a. N ap jis fèmen l. Fèmen li, se premye posibilite ki pou fè machin nan fonksyone rapid. Mwen fèmen l. Mwen close. M ap sòti. La a, imedyatman nou swiv la, n ap wè li pa transparan ankò. Ok. Leson nimewo 2. Leson nimewo 2 a, nou pral fèmen, nou pral off tout efè espesyal yo. Se dezyèm fason machin nou kapab lan. Ok. Pou nou kòmanse ladan li, n ap fè yon klik dwa. Se pa goch non, n ap fè yon klik dwa. Nan meni Start, n ap klike nan System. Menm kote nou rantre nan sistèm nan. N ap swiv wi, nou fè yon klik dwa nan Start, nou antre nan sistèm, nou prale nan Advanced System Setting. Nou pral nan sistèm e reglaj sistèm e avanse a, la, anba a la. Epi nan reglaj Advanced lan, n ap klike nan Setting. Lè n ap gade la, nou wè tout pati sa yo koche nèt. Tout sa yo koche nèt. Tout sa yo se paramèt ki ralanti Windows la konplètman. Nòmalman, pou nou regle li, nou prale nan Adjust for Best Performance. N ap ajiste l pou meyè pèfòmans. Si nou klike la, l ap fonksyone rapid. Oubyen nou klike nan Custom. Mwen klike la oubyen nan Custom. Nou wè tout pati sa yo dekoche nòmalman. Nou ka pran nenpòt ladan yo, nou klike nan OK. Apre sa, nou fèmen tout reglaj. Sa, se te nimewo 2. Paramèt nimewo 2 ki pou fè machin nou fonksyone rapid, sipè rapid. Nou pral nan paramèt nimewo 3. Paramèt nimewo 3 a li menm, m ap esplike nou li, se youn nan bagay, se premye bagay ki fè machin nou lan. Kisa l ye? Lè ke nou gen plizyè pwogram k ap fonksyone sou li, k ap ouvè otomatikman. Depi nou ouvè Windows lan, yo tou ouvè dèyè l. Imajine w, ou gen tout pwogram sa yo k ap lanse e tout tan yo pa fin lanse, Windows ou pa ka fini lanse. Nòmalman, pou nou antre nan twazyèm pwosesis lan, se yon klik dwa n ap fè nan meni Start. Nou prale nan Task Manager. Nou prale nan Task Manager e n ap klike nan More Details. N ap klike nan More Details pou nou kapab elaji meni an, pou nou kapab klike nan meni Startup. Lè nou rive nan meni Startup, n ap jwenn tout pwogram sa yo enable. Tout pwogram ki enable yo se pwogram ki lanse otomatikman ansanm ak Windows la. Imedyatman Windows la lanse, yo lanse tou. Nòmalman pou nou koupe sa, osinon pou nou fèmen yo, pou nou turn yo off, n ap klike nan, n ap klike la, nan Enable. Yo, n ap desann nan ti meni anba, n ale nan Disable. La nou fèmen l, li p ap gen dwa lanse otomatikman ankò ansanm avèk Windows la. Osinon, nou fè yon klik dwa, nou disable, nou fè yon klik dwa, nou disable, jiskaske nou fini tout, jiskaske nou disable tout pwogram sa yo. Sa yo nòmalman se pi gwo katastwòf, pi gwo danje, pi gwo bagay ki ka fè machin nan lan. Lè ke n ap sèvi avèk li, ki kapab fè Windows nou lan. Imedyatman nou fin fè tout sa, n ap fèmen l. Sa se te leson nimewo 3, osinon paramèt nimewo 3. Nou pral rantre nan katriyèm nan. Katriyèm nan se trè trè enpòtan, sipè, sipè enpòtan. N ap wè e machin Windows ki pi rapid lan, lè l ap lanse, se 30 segonn. Nòmalman, imedyatman ou fin regle tout paramèt sa yo, ou ka fè pa w la lanse nan 10 segonn, 10 segonn li fin lanse nèt, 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 nèt. Nòmalman pou nou fè sa, nou prale nan Start menu an, nou prale nan System. La a nou kapab wè nou nan Control Panel. Nou prale nan Advanced System Setting. Imedyatman nou nan Advanced System Setting, nou wè tab sa ki ekri Startup and Recovery, n ap klike nan setting li. Imedyatman nou klike nan setting li, nou wè Time to display list of operating system se 30 segond. Nou menm n ap regle l, n ap mete li, n ap regle l, n ap mete l nan 10 segond. Nòmalman kounye a machin nou prale pran 10 segond pou l lanse. Bon e al eseye na dim sa nou panse pa bliye like abòne e pataje se te yon plezi pou mwen pou mwen prezante nou epi pou mwen toujou kontinye e prezante nou yon seri de fòmasyon ke anpil nan nou menm pat ko konnen ke anpil nan nou menm te inyore.